Bonswa, bonswa, bonswa ankò. Sa k ap fèt? Kòman nou ye, mezanmi? Maten, nèg yo dekouraje, m vrèman dekouraje a la. Paske mwen, nèg yo ap jwe yon jwèt avè m la. Fò nèg yo fè respè yo tou. Yè swa nou bay yon bèl, nou fè yon afè. Nou fè yon bon afè, nou gen nèg yo ni nan 12, nou gen nèg yo. Epi, si m konn yon bagay fanatik mwen yo, se adje, li pa fasil m te fè bagay sa tou. Li t ap ra pou m te fè bagay sa. Gon seri de tchèk m pa fè yo ankò tou. Li t ap ra pou m ta kòmsi pou m ta retounen avèk ni 20, men avèk ni 21. Paske yè swa nou te bay ni 20, ni 21. Ok? T ap difisil pou m ta retounen avè yo ankò. Yo vin bay menm boul yo ankò. Pa gen pwoblèm mezanmi, antouka, nou pral jere sware a la. Pou n wè. Kòman sa ye? Ann ale non. E, nèg yo bay 20, 20 men vin avèk 45, 88 wi. Piske nèg yo te bay 21 tou. Jodi a la se, jodi a se 12, e imaj se 67. N ap tou moute a 67 kòm premye grenn boul nou pou sware a la. 67 kòm premye grenn boul nou pou sware a la, zanmi m, kale kò nou, ouvè kò nou ladann, 67. Mete bagay nan men 67 pou mwen. Manyen tèt 67 pou mwen, ok. Manyen tèt 67. 67 se youn nan premye boul nou pral jwe aswè a la, zanmi m. Men lè n fin jwe 67, nèg yo bay 42, nèg yo bay 21, nèg yo bay 20. M p ap vire kite la. N ap tou pran imaj 67 ki se 97. Sa vle di 97 se youn nan boul nou p ap kite. Ok, gon boul m t ap sonje la vrèman dè 20, 21. E boul sa a li konn tonbe tou. E mwen ba nou 97, mwen ba nou 67, pa vre? Enben gon lòt grenn boul la. Nou p ap kite l atè non la. Nou p ap kite l atè. E nou genyen 97 e 67 kòm premye grenn boul nou pral jwe pou sware a. E dezyèm grenn boul n ap pran, ok. E twazyèm grenn boul n ap pran la, zanmi m, nou gen 03 30. 03 30, mete kòb sou li. M pral ba nou boul kòmsi nou mèt met fòs nou ladan yo a 100%, nou pa ka pa jwenn youn aswè a la. Nou pa ka pa jwenn youn. E apre 0, 03 30, vwala, 03 30, m ba nou 03 97 67. E nou prale, nou genyen 96 69 96, zanmi m. Sa se yon lòt twazyèm grenn boul ankò, katriyèm grenn boul pou m di ki pi frajil pou sware a la. Zanmi m, ou wè la, nou pral met kòb sou 3 grenn boul sa yo pou mwen la. Ban m kite, ban m bay yo nan VIP pito. Ba sa m al nan VIP avè yo. Ba YouTube nou pa ban m kòb nou, nou pa ban m kòb. Nou mèt genyen, gad yè m ba nou lajan. Mèsi m pa wè. Anyen zanmi m. Ou menm ki ta vle gen nimewo VIP a zanmi m, ann ale, se +1 809 454 03 38. Kontakte nou VIP a. Yè gad ravaj nou fè yè swa. Nou ba w ni 12, nou ba w ni 07. Ou frape 2 lo la zanmi m. Ah, men fò, di yon bagay tou. Di yon bagay tou. Fò w fè yon jès tou. Ah, monchè. Ok. E, jan nou di nou an. N ap jwe avèk 69 96, 67 97, 03. E pou m fini, n ap jwe avèk 35 53 zanmi m. Pou m fini. Epi, sa ki gen rapò avèk boul pè, e n ap pran 11. N ap pran 11, ok. E n ap pran 55. Men pi meyè boul pè ki genyen pou sware a la, zanmi m, se 55. Marye 55 pa 03 30 pou mwen. Sa se ti maryaj espesyal. Apre sa, rès maryaj yo, n a degaje nou fè yo jan nou renmen, jan nou pito. Bon, e sa m pote mwen menm, m ba bay tout moun, n ap kraze talè konsa, Brezil ta Jòjya. Nimewo VIP ankò yon fwa, meni se +1 809 454 03 38. Babay tout moun.